Mwen jwenn ak kazyè vyòl pou m ka sove vi m. Zam sa yo te ba ou a, kiyès ou te konn tiye avè l? Yo te fè m tiye yon dam. Ki dam li ye? Yon matant mwen. Kòman matant sa rele? Juliona. Pale pli fò. Juliona. Ou tiye l? Wi, lè m di m p ap tiye l, yo di m si m pa mouri, si m pa tiye dam nan, fò m mouri nan plas li. Epi m wè sa vre, sa m pote sou li ap maltrete m, m oblije tiye dam nan. Kote zam sa yo te ba ou a? Yo di yo ba w yon 9 milimèt avèk yon 12. Kote zam sa yo? Zam sa, pandan m bezwen sove, mwen kite l bò boutik Tabou yo, m al twalèt. Pandan m al twalèt nan raje, m kouri. Ki raje? Nan raje Kafou 2. Depi kilè ou sove? Mwen sove depi madi. Depi madi? Ki madi? Madi sot pase a la. Lè w fin sove a, kisa w fè? Lè m fin sove, mwen al lakay mwen. Lè m al lakay mwen, kounye a, gen yon bandi ki rele Ti Nònò, li lage nèg dèyè m pou l tiye m. E pandan l ka lage dèyè m pou l tiye m. Kanpe tèt ou dwat. Pandan l lage dèyè m pou l tiye m, e lè a m tou ap chèche jwenn kazèk. M ap esplike yo pwoblèm mwen. Lè m ap esplike pwoblèm mwen, y ap ban m plas, y ap fè m yon plas a dòmi. Lè w rive Kajak, pa vre? Kisa w fè? Pandan m ap moute. Kòman matant ou an rele a? Kòman matant ou an rele? Juliona. Juliona kisa? Juliona Val. Juliona? Val. Val. Li se sè manman w? Ou tiye l? Li pa mwen ta renmen tiye l. Paske yo di y ap tiye m pou li. Lè w te rive Kajak, kisa w fè? Lè m ap moute, mwen jwenn mwen yon jènonm k ap mare mouton. Mwen rele jènonm nan, mwen poze l kesyon. Li di m, Enben oke, mwen pa gen pwoblèm. Si kay la te kay mwen, m t ap ba w plas a dòmi. Men kay la pa kay mwen, li kay matant mwen, m pa ka ba w plas a dòmi.